sa, ki sa rive la? Bon, ou rive la, ebyen, pa gen pwoblèm. Bon, an palan de sa, e pou nou t ap pale de konsènan de misyon an. Ah! Ou retounen nan bagay misyon sa ankò. Nou pa ka nan kesyon misyon. Omwen, omwen, ou ta sipoze pale de afè bagay dim anndan legliz la, ansanm avèk ofrann a la kolèt yo, gran lakolèt, pou omwen pou nou ta, gad, gad, gad jan l mèg. Yo alonje kon goyav. Menm, omwen, menm yon wòtòn ou poko ka achte pou ou di konsa ke nou ta rive nan wè sè Natacha, lòt sè yo, nou ta rive al wè yo bagay, bagay. Pas, bagay yo se ofiramezi. Se ofiramezi. Sètadi, nou pa ka prese. Donk, de kesyon de bagay dim, lakolèt, pa bliye ke se yon Bondye n ap sèvi. Sètadi, nou pa fè bagay yo an biznis, tankou jan lòt yo ap fè l lan. Donk, nou bezwen sove yon nanm. Ou konprann? Donk, aprè, pral gon jijman. Bondye pa konn sa w ap di yo la. Tou senpleman, lè nou gen dim lan, lakolèt la ki fèt nan legliz lan, l ap itil yon sèvant anndan legliz lan. Kontwole sè Nawomi la k ap mouri anba yon feblès. Nou pa menm ka lonje men lonje ba li. Kontwole byen pou wè. Moun yo anndan legliz la, se chita. Yo menm, yo prefere yo kontwole de twa ti, men gade, kontwole byen. Yo prefere yo kontwole de twa ti bagay, ti monnen, ti monnen tou raz, yo kontwole yo lage nan ofrann nan pou yo vire. Bon, anpi dim nan pa ka bay li, y ap kontwole se yon bagay. Se omwen fò lakolèt la te ka ogmante, pou omwen pou nou ta bagay. Ann priye pou yo pito, ann priye pou yo yon fason pou yo kapab jwenn plis pou yo mete. Si yo pa genyen, yo pa kapab ap fè plis ke sa. Paske Bondye satisfè a sa l jwenn. Ok, Bondye pa gen pwoblèm. Men Bondye pa lage lamann ankò. Fòk, omwen, fòk m ka woule bèl oto, fòk m ka byen vire. Non, se pa konsa, se pa konsa. Lamann pa tonbe ankò, nou pa sou tan Moyiz ankò. Non, atansyon, omwen, fòk moun yo ka depoze bagay. Ka depoze bagay ki gen pwa, omwen pou nou menm, pou nou ka jwenn tou pou nou fonksyone. Se pa sa ki enpòtan. Ann lapriyè epi n ap travay. Lamann pa tonbe ankò. Sa k pase w isi, gason? Sa ki chèche? Ey, papa. Mèt lakou avanse! Gon moun nan kay la, gon etranje sou nou. Ay, kanpe la. Chita la. Sa k pase? Sa ki voye w isi? Fanmi w yo? Fè lontan m pa wè lakou isi a wi. Sa fè lontan vrèman m pa vini. Pale pawòl ou, sa w bezwen isi? Yon bout bòlèt m vini la wi. O o! Anben isi a yo di se bay n ap bay! Bout bòlèt! Nou pa fè bout bòlèt isi gason. Bout bòlèt, sa nou ye koukou nou ye? Se koukou ki bay boul. Se ou k ka konnen papa m vin dèyè l. Non monchè. M bezwen lajan. Ou bezwen bout bòlèt? Pa gen danje. Sa w pote? Gen lajan. Ou pote kòb? Anpil. Anben n ap travay pou de pou gen kòb. Mèt lakou a la dosye bawon pou mwen. Wi papa. Ba l on kleren, ba l on dlo. Twa fwa, epi teke bawon. Di l an aksyon nou gen moun sou nou. Nou pral travay. Gason, m pral bat ou kat pou ou, mwen sa ki pwoblèm ou, ki kontrayete w genyen, ki sa w gen lakay ou, ki rann se la pou w vin dèyè kòb, ou konprann? Isi a n pa bay kòb non, ou konprann? Nou voye w al fè kòb. Ok papa. Kijan w bezwen lajan an tou, ann ale. Kijan w bezwen boul bòlèt la? Ou bezwen pou m tou ba ou l oubyen voye w al dòmi lakay ou? Pale non, pale pawòl ou, pale vit, pale vit. Non, m pa bezwen pou voye m dòmi lakay mwen, jiske ou ban mwen koko epi dja. Ba ou l la. Pa gen danje, m ap travay pou ou. M pral gad sa, m pral gade kontrayete ki gen lakay ou nan bitasyon lakay ou, pa mèt kafou, mèt bitasyon, mèt krrrr, m bezwen nou, rapid vit. Anose. Vin jwenn mwen rapid vit, mwen mon dlo. Ha! Mon kleren! Pwoblèm ki gen ou vini si w pa pote anyen pou dyab la ditou, pa kontan, nasyon pa kontan, bèl fanm, bèl gason, anose n bezwen sèvis nou. Vini non, non, anose mèt kafou, mèt bitasyon, rebalta sa kote nou ye. Vin jwenn mwen. Ok. M pral travay pou ou. Ey, ti gason, kounya la ou prè pou bagay yo, pa sa? Wi, papa. Ok, gason pa mwen. Ah, lakou a danjere! Ey, mèt lakou! Ey, mèt lakou, kote ou? Ey, mèt lakou! Kote mouchwa? Gason, vin fè bougay, pa sa? Wi, papa. Fè bougay. Ou ka pot bougay, gason? Anpil, anpil. Ou ka pot bougay? Anpil, anpil. Mèt lakou, kote boutèy toufi a? Ey, mèt lakou. Twa ile, o, se nan bra m rete, o, twa ile. Ey, ti gason ap bon vre, vre. Bèl fanm pa kontan, l vle lik pou ta wè w al bon. Men non bèl fanm, nou tout pa ka avè l yon sèl fwa bèl fanm. Fèmen je w pou lòt la pase tou. Nou tout bezwen manje. Ok, ti gason. Ti gason, ban m di w, lè w fin bon, sa w fè pou dyab la menm? W ap retire l nan forè a oubyen w ap kite l nan forè a? Pale vit, pale cho. M ap retire l. Ee, mèt lakou, make sa l di a. Make l nan santral la. Sa e santral li ye wi. Ou ka kraze mwen, ou pa tounen lè w pou mwen wi. Pa mwen k ap mwen yo non. Ok. Ti gason, m pral fèmen, m pral rive sou ou wi ti gason. Wi papa. Ti gason, isi m pa bay boul non, se sa yo pale wi ti gason. Wi papa. Yo pa gen nan pawòl non yo wè yo ye a. Ok papa. Yo vizite nan lemonn wi, wè bò lòt sa yo pou wè ti gason. Ok papa. Yo pran pil kout pwen wi. Ok papa. Lè w rive kote ti bò lòt sa ti gason, fò w gen ponyèt wi pou rantre ti gason lè m di w sa. Wi papa. Lakou a danjere o twa ile. Pase menm kan mwen twa ile. Ti gason, yo bon. Mwen kòmanse nan la 70 an pa wè ankò non. Se je pete, o twa ile. Fè mwen te lè w pa la ankò, nèg sala, nèg sala, bada, nèg kòman, renmen son mare, pa gen danje. Al fè wout ou ti gason. Al jwe pote lajan vini. Ok papa. M pa bezwen konn lè w bon non, e dyab la k ap konnen. W pa bezwen wè m vin. Sètadi nou menm n ap travay. Donk nou pa ka met asirans nou sou legliz lan. Se ede n ap ede pèp la priye. Men nou pa ka prije nou. Fòk yo ka mete bon anvlòp, bon anvlòp, anvlòp ki gen pwa. Anvlòp ki gen pwa, omwen. Fòk yo ka mete yon anvlòp ki gen pwa. Sa yo jwenn yo ka mete. Yo jwenn yon 50 goud yo ka mete l. Yo jwenn 10 goud la yo ka mete l. Li pa pwoblèm. Konprann? Ebyen konsa tou, kòm nou pa Ayiti, yo jwenn 2 reyal sa yo ka mete l. Yo jwenn yon reyal yo ka mete l. On sè ta ranse, on sè ta ranse li ta pran 2 reyal mete nan ofrann mwen. M ap fout li deyò anndan legliz mwen. Non, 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 se pa sa. Sa pa ka fèt. Sa pa ka fèt, pastè. Ok? Kisa nou pral fè a 2 reyal? An m pran egzanp la, tankou yon lakòlè ta fèt la, yon moun pral pran 2 reyal. Ou pral pran 2 reyal, ou pral pran 1 reyal lage la. Kisa m pral fè avè l? Non, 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 non. Omwen yon moun w ap mete 200 reyal nan lakolèt, nan kòb pi piti, w ap mete 200 reyal. Se pa pou ou kòb sa ye. Lakolèt la pa pou ou. Menm jan ansanm avèk Ayiti, se te Ayiti ou ta mete 1000 goud. Atansyon, se lè legliz la bezwen yon bagay, lè legliz la manke yon bagay, n ap aranje nou, ebyen pou nou mete sa k manke an, ou konprann, lè gon legliz la bezwen yon tankou aranje yon bagay, tankou pa egzanp, nou ta bezwen oubyen krepi yon kote nan legliz lan ki pa nòmal, ebyen n ap pran kòb nan kès legliz la pou nou fè bagay sa. Men sa pa konsène w, pastè. Ebyen, de tout fason, de tout fason, lòt semèn, n ap jere afè misyon an. De tout fason, se a ki kou la. De tout fason, n ap jere afè bay misyon an lòt semèn. Ebyen, pa gen pwoblèm, men m ta swete ke ou konsantre sou sa. Non, m ap gentan di w. M ap gentan di w. Gade, konsidere byen pou wè. Gade nan eta yon kay m rete. Bon. Konsidere byen pou wè. M ap gentan di w. Atansyon, se PAP. Ebyen, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ok, pastè. Pa gen pwoblèm. Kounye a, ban m levanjil la kounye a. Mwen menm ki mèt levanjil la, ban m levanjil la kounye a. Non, ou konnen se konsa bagay yo ye. Se konsa. Ebyen, ok, n ap ale. Oh, mon frè. Pwofèt. Kòman sa ye? Bon, ou konnen, pwofèt. Apa m pa wè w menm nan legliz la, sa k pase menm? Ah, ou konnen kòman bagay yo ye. Ah, ou pa ta fè bagay la konsa pase bon, men bagay yo ap mal pase legliz la, m pa ka wè w legliz la. Se tan m pa genyen konsa, mon frè. Ah, men ti kòb lakòlèt la, men ti kòb lakòlèt la, ti kòb dim nan, degaje w finanse M pa gen tan pou m pote l ale. M pa gen tan, m pa gen tan. Ebyen, kòman sa ye, pase, bon, pandan se tan m ap di w sa la, ou wè legliz la, ou wè, tabènak la an konstriksyon. De tout fason la fò w degaje w la, m pa konnen, ou te mèt sa k nan pòch ou a pou degaje w pito bon mwen, pase m degaje m pou m jere bagay yo. Ok, ok. Te mèt se sa w genyen, pase degaje w, ou te pran anvlòp, ou te pran anvlòp, ou te pran anvlòp lè m t ap simaye yon anvlòp. Ou pa ka di w pa t gen anvlòp. Ou te pran anvlòp. Fò w degaje w pou wè kòman, degaje w pou wè. Ou la wè manyen ou pa mete anndan non. Li gen tout lajan sa yo. Oh. Apa w jwe bòlèt tou? An men ou konnen ou konnen pwofèt. Ou jwe bòlèt tou. Wi pwofèt, m pa gen lajan, m pa jwenn, m pa gen lajan, m oblije jwe. Men Bib la di w konsa ke w pa sipoze jwe bòlèt. Anben se konsa jisteman. Ou sou pa. Ann fè silans, ann fè silans. E pa bouch sa k soti a. E vre. Koze mesye. Anben m ou kòman w wè sa menm? Ann jere bagay yo. Anben m ap mennen w ale. Kote w jwenn boul sa? Ou bezwen ale tou? Ah, kote w jwenn boul sa? Di m kote w jwenn li. Di m kote w jwenn li. Kay yon frè m te ale. Jisteman, li jwe, li bay. Sa bay boul dyab, boul dyab, men sa boul dyab. Anben konsa, frè, fò pou nou jwenn li. Ann kite sa, ann kite sa. Monchè, pou byen di w menn, moun yo pa vle bay kòb dim nan. Yo pa vle mete kòb, yo pa vle mete anyen nan ofrann nan. M pa ka jwenn anyen pou m fonksyone. Gade, pou byen di w la, gade wè se kèt m ap fè pou m degaje m pou mwen, pou m te ka mete legliz an fonksyon, pou m mete tabènak an konstriksyon, m pa ka jwenn anyen. Sa vle di de tout fason, m pa konnen, petèt omwen ou te ka rive. Piga w pale bay sa non. Non. Si w pale bay sa, w ap mete m nan pwoblèm wi. E mwen menm tou, bofè. W ap mete m nan pwoblèm. E mwen menm tou, bofè. Sa vle di, de tout fason, pou mennen m kote w ta, kote w ale pou al jere bagay sa. E tan sa tou kenbe l. Tou kenbe l. Degaje w, fò w vin yon bagay ankò wi. Wi, m ap vin yon bagay. Konsa, pou mennen m kote pou ale a, pou al jere bagay la. De tout fason, pou m wè si m te ka ogmante bagay la, vle di, omwen, pou m wè si m te ka jere bagay yo, pou m te ka jwenn plis kòb, pou moun yo te ka mete gwo dim, pou te ka gen plis fidèl tou, wè sa m di w lan. Ok, ok. Se konsa. Lè n ap met lajan konsa epi fidèl yo y ap. Wi, wi, enben se sa. Enben de tout fason, kilè w panse pou mennen m la? Ban mwen. M ap mennen w demen. Enben, pa gen pwoblèm. Enben, pa gen pwoblèm. Degaje w al touche bagay la. Degaje w. Vin avè yon bagay pou mwen. Wi, m prale, m prale. Enben, pa gen pwoblèm. Enben, pa gen pwoblèm. Enben, ok. Se o. Mesye o! Tande kisa pwofèt la di. Oh, kòman sa ye la? Ah, bon vòlè, fò n jere bagay yo. Oh, pwofèt. Oh, mon frè. Ebyen, talè n ap pale, Jack la, pa gen pwoblèm. Kòman sa ye menm? Ou konnen sa k pwopoze non? Kòman? Ou gentan jere bagay yo non? Bon, m gentan ale, m gentan al touche, jisteman, pandan yon semèn. Kòb la twò gwo, yo pa vle ban mwen. Yo pa vle ban mwen nan men pou vòlè pa kenbe. Se sa yo toujou nan pwoblèm. Se sa yo toujou nan pwoblèm. Ebyen kòman la, kòman w ap jere la? Fòk konnen, fòk lakolèt la gwo. Paske yon gwo krab ou touche. Fòk lakolèt la gwo. Sou kont mwen yo di. Men de tout fason, w ap degaje w pou sa ki mwayen w ap bagay la. Ok, ok. Ebyen de tout fason, kote w te di m ale a, m gentan jere sa. Tout bagay deja ok. Men lesansyèl kounye a la yo ban m. Ou konnen tout bagay sa yo, bagay sa yo gen resèt. Yo pa mete m nan lari, sa la m di w. Paske ou wè kounye a la, kounye a la, bagay mwen pral mache wo la kounye a la. Bagay mwen pral mache wo. Pou byen di w la, m pral gen bèl oto. M kòmanse ap ri, m souri. M kontan, m pral gen bèl oto. Sa vle di, fidèl yo pral vide kòb sou mwen. Yo ban m de boutèy. Yo ban m yon boutèy pou m depoze ansanm avèk tout yon bagay la, pou m al depoze nan yon kafou. Ok. Apre sa, lòt boutèy la, yo di m pou m plante l tèt anba devan pòt legliz la. Pou m ka rale fidèl yo. Wi, pou m ka rale fidèl yo. Sa. Avèk tout bagay deja sanse klasik, tout bagay ok. De tout fason la, tout bagay ok. Men sèlman, pa mete m nan lari, sèlman m di w. Pwofèt, e mwen menm tou, si m al mete w nan lari, e mwen menm. E sa m ap di w. E sa m ap di w, n ap jere bagay yo an sekrè. N ap jere tout bagay yo an sekrè jiskaske tout afè nou pase dwat. Nenpòt moun ki ta soti pou ta fè bagay, nenpòt moun ki ta soti pou ta kraze afè nou. De tout fason, jan ke l vle la, nou menm n ap fè l konsa. N ap fè l konsa. De tout fason, n ap jere bagay yo. Enben, pa gen pwoblèm. Enben, de tout fason la, m gen la predikatè la ki rele m la, m gen randevou ansanm avè l, mwen kont, m pral pale ansanm avèk misye. Nèg sa toujou sou radòt, ap bagay. L ap toujou mouri mò, mò chèch. L ap toujou mouri mò chèch paske nèg sa pa vle bagay pou afè bagay kòb. N ap jere tout bagay. Enben, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Enben, ok.